Bonjou, bonswa, fanatik Renmen Lakay TV yo. Nou kontan rejwenn nou jodi a sou RLTV pou nou vin prezante w RLTV News pou jounen jodi a. Sijè k ap domine aktyalite an, n ap rann nou nan eta Minnesota, kote ke genyen yon jèn gason de 20 lane ki antre nan yon lekòl katolik rele Annunciation School. Misye ouvè katouch nan fenèt legliz an kote timoun yo t ap chante, yo t ap selebre premyè semèn lekòl yo, yo akonpli. Epi vagabon an, malandren an, li ouvè kout zam sou timoun yo, ti inosan yo. Bilan se 3 moun mouri pami lèkèl agresè a avèk yon timoun 2 la, padon, 8 lane, avèk youn 10 lane. Aprè sa, gen 17 lòt ki blese, pami lèkèl 14 lòt timoun blese. Te gen yon fòt prezans otorite nan vil Minneapolis, e majistra a te sur les lieux, majistra Jacob Frey, kote ke misye t ap pale trè firye, misye di konsa se pa jis yon kesyon de voye priye avèk voye priyè avèk panse pou fanmi viktim yo, paske timoun yo literalman e priye yo t ap priye. Li di konsa fòk timoun yo kapab al lekòl avèk lapè nan lespri yo, paran yo konnen ke timoun yo al lekòl, al pran pen de lenstriksyon, l ap tounen, antre lakay li, sen e sof. Fò timoun yo al priye, antre nan legliz al priye avèk lapè, fò bagay sa yo sispann nan sosyete an. E nou t ap swiv tou egalman, e komisyonè polis an, e Minneapolis lan, misye ki te trè vrèman, vrèman e aflije, misye pa t ka pale, misye di w ke se vrèman di, paske fòk bagay sa yo sispann nan sosyete an, paske sa fè yon enyèm fwa bagay sa yo ap pase. Donk, nou pa konnen ki kote sa ap rive, jiska kilè sa ap sispann, paske se vrèman douloure, chak fwa yo rive, se regretab, e se voye priyè avèk e panse pou fanmi viktim, epi pa janm gen anyen konkrètman ki fèt pou stope jan de bagay sa yo. Paske, kòman ou ka konprann, ou leve, swa w al depoze timoun ou lekòl, ou al travay, oubyen yon fanmi, oubyen yon zanmi, oubyen school bus vin pran l, epi kounye a la nan kèlke zè pli ta pou yo rele w, pou yo di w ke vwala, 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 men sa k rive. Mwen menm, tout moun ka imajine w si w te nan plas paran timoun sa yo, kijan sa t ap ye pou ou? Kijan sa t ap ye pou ou? Paske gen pafwa ou konn lè nimewo telefòn nan lekòl timoun ou rele w, ou afole, ou tou pè pran l. Erezman pafwa moun ki rele w lan, yo fòme pou sa. Depi an lagan, depi an kòmansman, yo tou di w konsa pa gen anyen ki dwòl, pa gen movèz nouvèl. Paske yo gentan konnen ke ou gentan sou chòk lè w wè lekòl rele w, paske lekòl pa ka rele w pou bòn nouvèl. Se sèlman pou yon bagay ki pa mache, lekòl rele w. Donk kounye a la pou paran timoun nan resevwa apèl pou l di w ke, bon, a ki eta despri yon paran timoun ki nan lekòl sa demen se yo pral depoze timoun nan lekòl? Se byen malere. Bon, m konnen gen paran timoun ki t ap tou kite timoun nan pa al lekòl menm pou ane oubyen chèche yon lòt lekòl pou l mete l. Se byen malerezman. E selon lalwa isi, ou pa ka kite timoun nan, ou pa voye l lekòl. Ou pa ka kite timoun nan, ou pa voye l lekòl, se vrèman di, se vrèman tris. Paske se pa sa nou ta swete. Men malerezman, sa yo ap toujou repwodui paske sa fè yon enyèm fwa. Se toujou denonse, se toujou, se trè regretab paske gen lòbi k ap fèt adwat agoch pou anpeche ke gen de mezi ki pran pou stope jan de bagay sa yo, jan de deriv sa yo nan peyi an. Kote ke yon timoun, bon, e pa sèl timoun, se agresè sa yo toujou chwazi soft target, pa egzanp, nan yon sal sinema, kote ke moun chita w ap divèti w, nan mall kote moun al fè ti shopping ni, manje ti manje l, nan yon evènman kèlkonk, yon evènman spòtif, kote ke moun ap divèti l. Bon, lekòl menm sa fèt nan, si n ap gade nan dènyè deseni an la, sa pase plizyè fwa nan lekòl, timoun elementary school, middle school, high school, ti inosan ki pa gen anyen arevwa, pa ka gen okenn pwoblèm ak yon moun. Paske, yon moun pa ka fouti pwouve m kote ke kisa yon timoun ka responsab pou yon sanginè vini ou pran zam, ou ale ou ouvè katouch sou timoun yo. Menm si misye mouri tou, sa a, bon, se, m panse se premye reflèks sa a pou yo ta abat misye. Men, èske sa ap mennen vi, ap retounen timoun sa yo a lavi pou paran yo ki pèdi, ki pral viv avèk yon kochma pou tout rès vi yo? Pou tout rès vi yo. Donk, fanatik Renmen Lakay TV yo, mwen pral kite nou avèk yon ti repòtaj de CBS. Epi, non pa m se Versace Tabar. M ale, n ap tounen yon lòt fwa ankò. Bye bye. Hand in hand with their young children, taking them away from Annunciation Catholic School after a shooting this morning. A heavy police presence is at the South Minneapolis school as the investigation begins into what happened. Two young children, ages 8 and 10, were killed where they sat in the pews. 17 other people were injured, 14 of them being children. Minneapolis Police Chief Brian O'Hara says the shooting occurred as a mass was in progress with students. A gunman approached on the outside, on the side of the building, and began firing a rifle through the church windows towards the children sitting in the pews at the Mass. The shooter, a male wearing all black, died of a self-inflicted gunshot wound. There are no words that can capture the horror. Minneapolis Mayor Jacob Frey says more needs to be done beyond what's become the usual response to school shootings in America. And don't just say this is about thoughts and prayers right now. These kids were literally praying. It was the first week of school. They were in a church. They should be able to go to school or church in peace without the fear or risk of violence, and their parents should have the same kind of assurance. A live look of it? I think I'm good otherwise. Okay. That kind of Okay, yeah. They're going to take our camera just to show the staging here. Okay. Well, it should be good.